tout le monde, bienvenue sou chanèl nou an qui est Les Trois Sisters. Malheureusement, Nephthalie n'est pas avec nous aujourd'hui. Moi, c'est Rolande et Gertrude. Jodi a, nou vini avèk yon ti challenge pou nou. Avan menm ke nou ale pi lwen, nou vle di chak grenn moun ki deja abone avèk chanèl la yon gran mèsi, e moun ki poko abone yo, sa w ap tann? So, nou vini avèk yon ti challenge pou ou jodi a, kote ke nou pral prepare yon bannann avèk ze. So, nou gen yon envite espesyal sou chanèl lan, kote ke li menm li pral jije nan de bannann sa yo kiyès ki pi gou. Epi nou envite w nan kòmantè yo, ba nou nòt pou di nou, selon prezantasyon an, daprè ou menm, kiyès ki ganye challenge lan. Ok, à tout de suite! Ok mes amours, vin nan kwizin nan avèk nou. So, kòm ou ka wè, nou gen 4 ze. Rolande pral fè 2, mwen pral fè 2. Nou gen zonyon, nou gen piman dous, nou gen hotdog, nou gen sitwon, nou gen piman pike, nou gen yon grenn magi, nou p ap itilize tout, e nou gen pwav. Ok, à tantôt! Hello guys, donk mwen se envite espesyal sou chanèl Les Trois Sisters, non pa mwen se Snyder, se mwen menm ki jij pèsonèlman pou a jije challenge sa. Donk, let's go! Non, m pa bezwen tout bagay sa yo, Ayisyen m ye, wi, sa nan tout bagay konplike a, non, pou bagay konsa. Kòmanse pa sa. An pasan, m te grangou wi. M te vrèman grangou. Li bon. Ou fin menm si m fin manje. Mesye gad kamera, m timid wi. Ok guys, mentnan se pla Rolande lan ki pral jije. Ou ka kòmanse? Ok, mèsi. Ah. Let's go guys. Bon, jiska prezan menm bannann yo, li pa chanje. N ap kontinye. Misye gen menm gou. Enposib. Se mwen le jij. Gen twòp fèy, m pa vle taye. Wè si m manje byen tou wi. Ok. Ok, bon, m fin manje, donk, m pa plen sèt, donk, m konprann bagay yo. E donk, mentnan pitit lòm nan pral jije sitiyasyon an. Donk, aktyèlman, tou de manje yo te bon, onètman. E donk, pou Gertrude, prezantasyon an te byen fèt. Ti pla kote, vè dlo isit. Prezantasyon bon. Prezantasyon 10 sou 10. Pou Rolande, prezantasyon 8 sou 10, paske m te chanje vè dlo a plas. Li panse se la Rolande Gertrude te kite l. Donk, li pa t remake sa. Ou konprann? Donk, sa se premye ke m t ap eseye teste. Bon. Epi li vini kite vè dlo a tèl kèl, san chanje dlo a, ou konprann? Donk la, donk, lè m ap rebwè dlo a, vi ke dlo a te rete anpe, donk se ka gen mikwòb ki te antre, ou konprann? Donk, ka malad. Donk sa fè m retire 2 pwen sou prezantasyon Rolande lan. E donk pou gou a, tou de bannann yo gen menm gou, onètman. Donk tou de sale. Donk. What? E donk. Wè, se sa. Donk, yo pa sale, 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 men yo ka manje, konprann sa m di w lan, sa fè ke m te gen vè dlo a, sa fè vè dlo sa prèske te fini tou, konprann. E donk, men yo te gen yon ti sèl kanmenm, konprann. Men pou ze a, Pou ze a, se difisil a jije. Paske ze yo prèske gen menm gou, m pa konn sa k fè sa. Men ze pa Rolande lan gen pil fèy, pil bagay epis, ou konn sa m di w lan, donk, mwens ti jan natirèl. Kon pa Gertrude la, ti jan itilize ayisyen ki jan grennen. Grennen, konprann? Donk, dizon, jis grennen sa yo, donk, pa bagay ke m tou sipè renmen, konprann? Men pou gou an, yo prèske gen menm gou. Bon, pou prezantasyon ze yo, m kwè Roland pase sou 10, e donk Gertrude pase sou 8. What? Non. E se sa, paske ze Gertrude lan ti jan grennen, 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 avèk ti hotdog yo piti, piti tou, konprann? Pi bannann yo gou, bannann Gertrude yo ti jan gwo, konprann? M te toujou apresye pran, si nou te ka gad videyo a, m toujou ap wè m apresye pran yon vè dlo osi. Paske bannann yo ti jan twò gwo, se yo pa ka desann, konprann? Sa mande fò m moulen bouch mwen anpil. Pa rapò a Rolande depi te piti, donk se de kout dan, flop flop, tonbe. E donk, bon, an jeneral, moun ki gen dwa pase kou sa, li kapab Rolande, ou konprann? E donk, men se difisil a note vi ke moun yo nan egalite, donk, de pwen.